Dominik. Dominik? Dominik. T'as combien de frères et sœurs? Moi, j'ai un frère et deux sœurs. Hein? J'ai un frère et deux sœurs. T'as quel âge? Moi, 26 ans. Tu joues à quel poste? Défenseur central. C'est bon? Oui, ok. Bien sûr. Ok. Sa se Anès Lacroix. Ta première sélection et les sensations. Ta première sélection, les sensations. Monsieur Léo. Très content d'être ici la première fois. Je suis bien accueilli par vous tous. C'est un bon groupe. Espérons qu'on va aller en Coupe du Monde. Ki nimewo pye w? Nimewo pye w? Ou pa konprann, ou konprann mwen. Je comprends pas. Ce soir, vous allez faire quoi? Chanter ou danser? Chanter, chanter. Chanter? Ton nom d'artiste? Que Black. Black Delcroix? Non, non, Que Black. Que Black? Non, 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 non. Dis pas comme ça. Tu vas choisir Black Delcroix ou Don Delcroix? C'est quoi ça, Don Delcroix? C'est rien, tu dois choisir. Black Delcroix, voilà. Black Delcroix? Ouais, ouais. Allez-y. Cela, Ok. Donk, an atandan ke atis la pare, Black Delcroix, pou chante e pou asistans la, donk se bizutaj nouvo jwè yo. Donk, te rete 2 jwè pou jodi a. Se Delcroix avèk Casimir. Dabò Delcroix, e pa la swit, n ap genyen Casimir. Men, sa n kapab di nou, atis la panike seryezman. Li cho! Nan yon sal klimatize, atis la ap transpire. Mikwofòn an men. C'est pas Zahbé, vous connaissez, j'espère. Elle veut déjà se marier. Elle est métisée, sa mère est française, son père antillais. N ap pale de Anès Delcroix. Elle collectionne les palmiers. Mais elle sait pas qu'on la connaît dans tout quartier. Ah, ah, Bazadé, ah, elle est Bazadé, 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 ah, ah. À la maison, avec le son anniversaire toutes les saisons. Fixe le mur comme un prison. Ouais, je connais plus, hein. Anès Delcroix, jwè de Burnley, première division anglaise. Donk, défenseur central, applaudi par le public. Et le dernier, c'est Josué Casimir. Donk, le prochain, c'est Casimir. Donk, yo remèt misye mikwofòn ni. M ap pale kreyòl, w ap pale franse. La, w ap konprann. Antouka, se si demann dè jwè, donk yo vin rantre kamera nan figi misye. Kòman w rele? Oh. Gade. Gade. Apa se yon rebèl misye ye papa. Apa se yon rebèl ou ye papa. Kòman w rele? Josué Casimir. Kote w ap jwe? Auxerre. Ki laj ou? 24 ans. Ki plas ou jwe? Ailier, gauche, droite, attaquant. 44. W al Ayiti deja? Non. Ou ta renmen ale? Wi. Non manman w a papa w? Non, m pa ka di sa. Kòman non manman a papa m? Ou pa vle di l? Ok. E konbyen frè ak sè w genyen? M gen 5 frè, yon sè. 5 frè? M pa kwè. Sa w pral fè pou nou aswè la? Ou pral chante oubyen ou pral danse? Danse. Bon, ou di ou konn danse tou. Non. Hein? Ou ka fè yon ti danse pou nou, monchè? Black Cassino oubyen Don Cassino? Don. Bon, m ap kite nou chwazi mesye, sa nou prefere. On ti Dan Junior oubyen on ti Rasin Mapou de Azò? Rasin Mapou. Non, ah, Rasin. Rasin. Non, Dan Junior, Dan Junior. Mwen chante Dan Junior avè w. Pou m fè volim. Dakò, dakò, dakò. Mwen di w tout sa k nan kè m. Paske se ou m renmen. Zantray mwen. Di l se ou mwen vle. Ou mèt pran m ap priye. Poutan sèl mwen konnen. Se verite. Se verite. Bebe. Mwen ta renmen avè w tout kote ou ye. Dòmi leve kote nan bon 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 tan. Li bon mesye. Atis la pase akote, donk depi yo gen tout sèvyèt, sa vle di rekòmanse. Rekòmanse li ye paske anpil kout sèvyèt tonbe. Donk, se ki vle di piblik la pa apresye. Donk, piblik la move. Donk, piblik la pa fin twò dakò avèk atis Casimir e Don Casimir. Lanmou tè Florida sa, sa ki pa vle wè mwen, yo mèt fè sa yo vle. Aye, aye, yo mèt fè sa yo vle mwen. Lanmou tè Florida sa, sa ki pa vle wè mwen, yo mèt fè sa yo vle. Bilolo. Oh, frè mwen. Asosye ou te dwe chòk, se ou ki wè pou wè mwen pou wè kòman mwen ye. Kòman mwen ye se vre. Sa piblik la kontan. Se mòso de Rasin. Rasin Mapou. Donk, se sa, medam, mesye, donk, se te seyans la ki te konsène de dènye grenadye yo. N ap pale de se kat nouvo ki vini. JT, misye manke fè dwa pou pèp la la. Ah! Wendy! Li anime. Non, Casimir manke fè dwa pou pèp la. Ah, nou gen 2000, wi. 2203 pèsòn k ap swiv nou. Donk, Josué Casimir, ki te ofri nou yon trè bèl pèfòmans sou le tèren. La, misye sot egzekite. Nan dezyèm mòso a, wi, byen antandi. Non, an fèt, sou le tèren de jeu. Wi, alò, jodi a, w ap pale de jodi a. Jodi a la. Misye byen pase nan dezyèm mizik la. Men misye manke fè dwa pran pèp la. Ebyen vwala, e bòn anbyans, trè bòn anbyans, se sa lekip. Les membres du staff technique sont à l'arrière et en train d'assister, donk se sa ke l ye. Anbyans grenadye yo an preparasyon pou le match contre le Honduras lundi. Mesye ap travay pou la viktwa, pèp la ap tann viktwa, peyi a bezwen viktwa, tout moun ap tann kalifikasyon. C'était bien la situation ici. Pa bliye demen nou genyen on live depi stad nasyonal Honduras la. Nan moman ekip ayisyèn nan pral fè seyans rekonesans la. Fòk nou di n gen anpil lapli Honduras. Antrènman an jodi a fini, kouri monte bis, rive nan otèl la, gwo lapli pou n sòti. Èske, ah! Donk yo te panse a 2 ta pral ofri yon bagay. Men non, a 2 kraze podyòm nan. Sa vle di spektak la fini. Donk, mèsi, medam, mesye. Donk, jodi a, se te Anès Lacroix avèk Josué Casimir.